M vin la jodi an, se m ka envite w nan yon ti plezi, menm avèk Nadou. Oh waw! Ki plezi plezi sa ye la menm? Bon, se yon ti anbyans k ap fèt de 21 mwa sa. Men se yon sipriz li ye, m p ap ka di w. M ta byen renmen w la. M ta byen renmen la tou. Kounye an la, m tande gon yon sèten de bagay piknik k ap sikile nan lari an la, w konprann, bagay koup. Mwen m konnen koup se a de l fèt. Ou mande pou Nadou la, kounye a ou mande pou madanm mwen la tou? E pa anyen, e pa anyen. Nèg kraze m se avèk Nadou, se a Nadou la ou prale ou pa pral a madanm mwen menm. Gad on zen mesye. Oh oh. Ebyen l ap pi bon. L ap pi bon kounye a ou tèlman vin alèz nan kay la la ou pa wè. M pa di w anyen. Atis Ey, PA, sa w konnen k pase la? 21 mwa sa a. M ap di w anvan, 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 anvan w fè yo pale w la, e ban, ban, ban m on ti. Mwa sa a, ou pa wè tout flwayèz nan tout lari? Bon, m wè l, m wè l. 21 novanm sa a la, w pral gen bèl plezi ala madanm ou, ou menm ou mèt avèk, al avèk e. Bon, m achte kat la deja w ap di sa. Kenbe la, kenbe la. E, gade lepèp! Pa kite piyay sa pase pou pa pran l non. W konprann? 21 novanm 2020, e, Leyogàn Kay Agwonòm anba mango. Vin avèk ti nap ou, ti glou, ti sesi sela ou, konprann? Fè menm jan avè m. Epi gade non, Abens, ou dèyè m nan. Pa bliye l avèk Nadège non. Non, li, m ap la, l p ap ka fè anyen. Fò m mande, fò m mande si l pral avè l non. Wi, pran kat paw la mezanmi. Pa bliye non, wi, pran kat paw la. Boul plezi. Bon, e ap gon pakèt bann atis envite, e Sipriz yo ye, pa egzanp, Farinay Ay, djòm chape, djòm chape. M p ap di rès yo, ou konprann? E voye je w la pou w wè Farinay di met prezan pou li, e l deja la, nèg sa ou nou konn tanperaman l deja, ou konprann? Epi si w ta renmen wè tout atis ki jwe nan aparans lan, tout ap la. Valide. Ou byen fè foto a nou tout. Nou tout ap la. Imajine w, bon, tande. On bagay ap fèt, si w prale pou kont ou. Ok. 70 dola, pa tèt. Alèz. Men, Gen moun, gen moun. Ayisyen? Oh! E pa ameriken non. Piyay wi, piyay, piyay. Mwen menm avèk mari m, se 500 goud wi. 500 pyas. 500 pyas. Ebyen mwen menm avèk a, woy, li ye Nadège. Li ye Nadège. Nadège. Eh, gade non. Lotitograf ap nan aktivite a e li gon spesyal li tou lage. Tout moun ki an koup yo, y ap jwenn 4 photoshoot gratis. E si w pa vin a moun, w ap fè 2 foto. Pè a, fon ti pale fransè tou. Gratuit. Gratuitement. Exactement. Ebyen, son pwogram, son pakèt egare k ap fè l, 4 photoshoot gratis. Wi pou 500 goud si w an koup. Wè si w pa an koup, w ap jwenn 4! 2 ti zo bagay. Si w pa an koup, w ap korije, w ap korije, w ap korije. Si w pa an koup, w ap jwenn 2 foto gratuitement. Si w an koup, w ap jwenn 4 foto gratuitement. E gen ti goute tou. Men, pa bliye, nou p ap bay manje non, n ap bay ti goute. Vin a nap ou, chita, w ap fè foto, w ap enjoy w. DJ Zo Boys ap la, se pa bagay bing bang. L ap vin woule. Ti bagay de klas, w ap danse ti konpa ou, Alèz. Konprann? E ap gen bisiklèt pou fè foto avèk mennaj ou, pou sasa. Konprann? Tout bagay sa yo se gratuitement. Eskize m, Ap gen bis, talè m poko vin di yon bagay. Moun ki pa renmen mache ale yo, m konnen nou. Deplasman se 7 è di maten a 1 è. Anba ponp Maryani 1 an, anfas mache a, on bis men longè l. Men lajè l! L ap tou ret tann ou pou l al depoze w lakay ou. Limit bis la lè l ap tounen se Pòtay Leyogàn. Kidonk, moun lavil yo kale! Egzakteman. Sa fè m sòti kat foto a, se paske m wè twòp piyay. Se pa bouch mwen ki te chame. Ou konnen Elo Chito, nèg sa renmen bay piyay. Pa bliye nou, tout atis yo ap la e fò vin fè foto wi. Epi, epi, epi. pase.